Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm? M swete ke nou trè byen. M swete ke nou anfòm. Zanmi m yo, zanmi YouTube mwen yo. E videyo sa jodi a m pral fè l kote ke l pral pale de kòman ke ou mete minyati oubyen ou kapab mete foto sou videyo e chanèl YouTube ou. Pa egzanp, ou ka ap mete yon videyo la, epi ou vle mete yon foto ki gen rapò avèk videyo a, oubyen ou vle mete foto tou ki ale avèk videyo a. Donk, tankou kòm yon paj de kouvèti. Donk, videyo sa m ap fè li jodi a, se pou sa m ap fè l. M swete ke ou prete mwen atansyon, ou mete tout ou menm nan videyo a, e pou aprann sa ke m pral pale a. Donk, avan menm ke m kontinye videyo a, m ta renmen ke ou pataje videyo a, ou kite yon like anba videyo a. E s'il le faut tou, si sa fè w plezi, ou kite yon kòmantè pou mwen, sa ap fè m plezi tou, ok? E konsa tou, si w pa t renmen videyo a tou, e ou pa gen pwoblèm tou pou di w pa renmen l. Se sa, donk, nou p ap gen pwoblèm pou sa. M rete kwè videyo sa, li pral itil ou anpil. E tou, gen anpil moun ki ta renmen mete minyati oubyen yo ta renmen mete yon foto kòm yon paj de kouvèti sou telefòn yo, sou yon videyo sou YouTube, yo pa kapab. E sitou pou moun ki fèk kòmanse yo tou. Donk, ann ale mezanmi. Nou prale la. N ap antre nan YouTube Studio. Donk, men YouTube Studio a la. Donk, aplikasyon sa, li enpòtan pou gen, e pou gen chanèl YouTube, depi w ap fonksyone nan YouTube, ou sipoze gen YouTube Studio. Lè w rive la, w ap pran, w ap klike sou YouTube Studio. W ap kite l ouvè. Donk, se yon videyo m ap fè avèk anpil kalm, san prese, pou kapab byen sezi sa m ap di a. Ok. Lè nou rive la, nou wè premyèman, yo ba nou chanèl la, chanèl YouTube la. Ebyen, m ap antre la kote ki gen videyo a. Ok, m ap antre la, y ap ban m yon videyo, m ap antre la, m ap klike sou li. M deja gen yon videyo la. Ok. E, depandaman de videyo ke m vle mete e minyati a, depandaman. A di m ka chwazi li nenpòt kote, konprann? E, m ka la, m chwazi li. Oh, m ka ale la. Ok. Tounen. Ok, men ni. M ka ale anba, men yo, men videyo yo. Sa pral depan de ki videyo mwen vle mete minyati sou yo. Men yo la. Ok. M ap tounen. M ap tounen. Kòm etan done se videyo sa a, m vle mete minyati sou li. Ok. M ap antre sou li. Lè m rive la, m wè yo ban m imaj YouTube, m wè yo ban m imaj pou m pataje, m wè yo ban m yon siy, plizyè siy. Yon ti kreyon, kòm yon plim. Ebyen, kisa m fè? M ap antre sou li. M ap pran imaj la, ki gen plim nan. Ok, m konsidere l kòm yon plim. Donk, m wè l sanble a yon plim, m ap pran l. Donk, sa pa pwoblèm. Yo ban m tout sa yo la, men sa ki enpòtan, se toujou plim sa a. Ok? Lè yo ouvè paj sa a ban mwen, kounye a la, yo di mwen chwazi minyati pèsonalize. Depandaman de lang telefòn ou an ye a, donk pa m nan se an pòtigè, yo ban mwen l miniatura personalizada. Ok? M ap antre sou li la a. M pral chwazi yon foto. Ok? M prale nan galri telefòn mwen an, egzakteman l ap voye m nan galri telefòn mwen an. Ok? Si pa egzanp, m ap chwazi nenpòt foto, paske m p ap kite l tou. Bon, m p ap ale, m panse ke m ka kite l. Ok? M panse ke m ka kite li. E m pral la. M ap chwazi sa, ok? M ap chwazi foto sa, foto sa, se mwen menm ak madanm mwen. M ka agrandi li, m ka vin fè l pi piti, sa pral depan de ou menm, de ki jan ou vle foto a parèt. Ok? Lè m rive la, yo ban mwen seleksyone. M ap seleksyone. Se yon bagay ki trè fasil, se pa yon bagay ki konplike ditou. Men sèlman se ti detay sa yo pou metrize. Otomatikman ou metrize ti detay sa yo, w ap wè li pa gen anpil ankenn konplikasyon ladan l, ok. M ap ranje foto a nòmal. Ok, m ap ranje li. Ka parèt mwen menm avèk madanm mwen. Ok. Se yon egzanp pou m montre w kòman pou fè li. Ann ale la, m ap seleksyone. Ok, nou wè li. Ok, m ap seleksyone. La, lè m gade anlè a la, pou m konfime li, m ap antre la. Ok, m ap antre la. M konfime li. L ap telechaje. Ok, li telechaje. Donk, yo di mwen, foto minyati sa, li gentan anrejistre. Donk, ann al gade nan YouTube pou nou wè èske videyo a, li menm li pa, minyati a pa moute. Pa bliye chanèl pa m nan se Peterson Antously CP. Donk, otomatikman, ou ta vle ban m yon love sou li. Donk, ou ka fè li. Ok, m prale sou chanèl mwen an la. M pral gade si foto minyati an li menm li pa monte. Si li pa monte, m ap tounen ankò, m pral mete l. Men, pandan ke l ap telechaje a, nou pral gade. Ok, n ap chèche li, n ap chèche l. N ap antre nan videyo sou chanèl la. Ok, n ap chèche li la, n ap chèche li, chèche l. Ok. Ok. Li poko monte. Li poko monte. Donk se konsa li ye. Otomatikman ou mete li, li ka pa monte. Otomatikman, li ka pran ti tan avan l monte. E jis apre w al wè li, li monte. E konsa tou, li ka tou monte. Ok? Se depandaman de kòman sistèm nan ye. Ok? Mwen te kwè videyo a li menm li te itil ou. Mwen te kwè w ap pataje videyo a avèk yon moun ki nan menm nesesite a, ki nan bezwen an, pou nou youn kapab ede lòt grandi. Paske YouTube trè strik nan moman la. M ta swete ke nou pran prekosyon. Sa se konsèy mwen pou nou. M ta swete ke nou chak moun ki gen chanèl k ap grandi, swa ke ou te gentan monetize, petèt ou ka gentan, m pa konnen nan ki nivo chanèl ou ye, ou fèk kòmanse, e sitou pou moun ki fèk kòmanse yo tou, toujou veye e jan de bagay sa yo, e pran videyo sou lòt chanèl, moun ki gentan monetize, ki gentan mete son sou chanèl ou, ki gentan, kòman m te kapab di, e ki gentan gen dwa dotè sou li. Donk, fèt atansyon paske YouTube p ap jwe, l ap bloke anpil moun nan moman la a. Li deja bloke yon pakèt moun konnen deja. Ok? E pran pasyans, e bagay yo pa fasil. M konnen ke, menm jan yo toujou di l, e piti piti, jiskaske w ap rive. Kòman yo di l, zwazo toujou fè nich li, ti kras pa ti kras, e jiskaske l arive fè gwo nich. Donk, se konsa pwovèb la ye. Donk, m pa, bon, petèt m ka mal di l, men, se konsèy sa m te pot pou nou. Pa twò kouri, tann lè nou, epi nou kapab rive. Donk, si videyo a te itil ou, pataje li, fè l rive pi lwen toujou. Mèsi! M rete kwè n ap rankontre ankò nan yon lòt videyo.